La se kònè Montgomery ak Saint Julian. Se zòn kote gen plas Savana, kote yo te prezante Ayisyen ki te goumen pou Etazini ki te ka, pou Etazini te ka endepandan. La, si w ap gade dousman, men plas la. Men ewo yo la, yo de lwen. M ap mache prè sou li, m ap mache prè sou ewo yo. N ap mache, n ap mache, n ap mache. N ap mache sou ewo yo. N ap mache. N ap mache. Sa m parèt sou Montgomery. N ap mache, n ap mache, men nou parèt sou kote. N ap pase pa devan pou nou gade sa yo. Se yo Ayisyen ki te goumen pou Etazini te ka endepandan. An lonè de moun sa yo ki te goumen, ki te vèse san yo, yo erije moniman sa a. Men yo, men vayan sòlda yo. Men vayan sòlda yo. Nou ka pa wè yo twò byen non, men kanmenm, se avèk yon ti telefòn, nou pa ka fè mye ke sa. Ann gade kisa yo ekri pou yo. Ann gade, ann gade, ann gade. La, gade pou wè sa yo ekri. La, la, gade, gade, ann gade. Yo ekri in the fall, ou konprann, nan ane, etsetera, ou konprann? Se te volontè, men yo la. Pran san nou pou nou gade. Ann pase nan yon lòt fes, nan yon lòt bò ankò, pou wè sa yo ekri pou yo. Ou wè l, men sa te ekri. M pèdi yon ti tan pou moun li l, pou yo wè sa ki erije an lonè de vayan sòlda, moun ki te goumen pou Etazini te endepandan. E gen nan moun sa yo te vin wè an Ayiti. Gen nan moun sa yo ki te al goumen pou te bay Ayiti endepandans yo. Ann ale toujou. Ann gade. N ap gade yo ansanm. Ann nou gade. Sa se nan plas la. Se sa ki ekri yo. Lè yon moun vin vizite l, pou l gade. Pou l wè pou ki rezon yo erije moniman sa a an lonè ewo nou yo. Gade pou wè, gade pou wè. Yo ekri non yo la byen. Paske fò m apwoche pou m ka gade yo, pou nou wè byen. E fò m pèdi yon ti tan tou. Byen, men non yo. Ann gade, ann gade, ann gade toujou. Ann gade toujou. Ann gade toujou. Ann gade. Se m ap pran tout pou nou wè. Se pou m di nou, Ayisyen gen dwa yo Ozetazini. Ayisyen vèse san yo pou peyi sa, pou pwisans sa te egziste. Yo pa ka konsidere Ayisyen tankou lòt moun Ozetazini. Ou konprann? Si yon moun ou pa fè istwa, ou pa konnen. Ayisyen yo pa reklame dwa yo. Dwa yo se pa paske Etazini pou yo non. Men yo ta merite yon lòt tretman, gen konsiderasyon yo dwe fè pou Ayiti. Yon moun ki vèse san, yon moun de volontè e pa t pou kòb, ki te vin goumen, dèzòm lib pou yon eta endepandan, eta sa a pa ka bliye sa. Si y ap pale eta ki ami peyi Dèzetazini, premye ami Etazini ta dwe di l genyen se Ayisyen. Men, men bagay la. Ou wè l? Men bagay la. Men moniman. Men moniman. La a se sou plas sa a ki rele Franklin Square ke nou vini tout eksprè pou n vin fè nou wè reyalite a. Men ewo yo, men ewo yo. Sa yo la, gen ladan yo se Tousen. Ou konnen, ou pa ka monte pou ale sa ki ekri sou yo, paske peyi a, fò respekte. Ou konprann? Moniman an tou, fò ta gen otorizasyon, li yon foto, pa yon moun ke m ta adrese, men m pwofite ap fè foto. Men yo, men yo. Nou vèse san nou. Nou gen frè nou ki te mouri pou Etazini te endepandan. Ou konprann? M deplase tout eksprè m vin fè ti videyo sa, men gen plas la. Plas la. Lè w soti lwen, men plas la. Men ni. Men ewo yo. M soti lwen, m ap vire. Men ewo yo. Men ewo yo, men ewo yo, men plas la. Men plas la. Sa se yon gran plas li ye. Se yon plan, la se yon bagay ki pote anpil istwa dèyè l. Tande. Se sa ke m vini, m te pwofite okazyon sa a pou m fè ti videyo sa a, pou m pataje avèk zanmi m, Ayisyen frè m yo, sou rezo sosyo. Mèsi tout moun. Pa konnen kiyès nou ye lè nou Ozetazini. Nou pa nenpòt ki moun.